modi, nou pral kanpe pou nou modi konpayi sa yo k ap We're gonna founi stand zam up yo. and curse this company. Si konpayi yo sòti, si gen sous politik k ap founi If gwo those zam, company has this political source that is giving him great weapons, bay de malere ki pa ka achte, giving it to the poor that cannot buy, ki pa ka achte menm yon kat. They cannot buy a card, a telephone card. Yeah, epi y ap gen gwo zam nan men yo. And they have great weapons, big weapons in their Mwen hands. mande, mwen mande silvouplè. I ask, please. Mande silvouplè. I ask, please. Kote sa yo rele dwa imen. Where are the human Dwa imen, rights? sa l okipe menm. The human rights, what is their business? What are they doing? Eskize, avèk tout respè m gen pou nou, With mesye. all the respect I have for Dwa imen, sa l okipe you. Human menm. rights, what are you doing Si in this moun avèk country? gwo zam nan men. You see them with the Si moun weapon in their piti pa hand. ka pote gwo zam, kote The zam poor, sa yo pase? they cannot have those weapons. Kiyès ki ba yo? Where did they come from? Who gave Kote them to ankèt them? dwa imen an? Where's the Kote moun ki gen sèvo yo? all the people that are thinking? M gen pwoblèm. I have a problem. Antouka, Anyway, nan Bib pa m nan, in my Bible, Sòm 92 vèsè 8. The Psalm 93, Psalm 93, verses 8. Il dit, si les méchants croissent comme l'herbe, If the wicked is growing like et herbs, si tous ceux qui font le mal fleurissent, if all those who are doing wickedness, they are flourishing, c'est pour être anéanti à it jamais. is to be destroyed forever. Aktyèlman, gon seri de mechan w ap mande pou yo, yo absan. Right now, there are some wicked. You're asking for them, they're absent. Chak mechan gen tan pa w Every wicked has their time pou plonje anba. to go down. Menm jan chak jis gen tan pa w Just like the just, the righteous, pou they monte have their anlè. time to go up. Amen. Alléluia. Nou deklare dans le nom de Jésus. We declare in the name of Jesus. Démon prensipal Ayiti a. The demon, the principality, Haiti. Ki nan zòn Lagonav. That is an area of Lagonav. Si se la ou ta gen twòn ou. If this is the place where you have your throne, M deklare m ap rive sou ou o non de Jézi. I declare that I reach you in the precious name of Jesus. Mwen avèti de prensipal Kiskeya. I tell the principalities Kiskeya. Si ou ta gen baz ou nan Mall Sen-Nikola. If you would have your base in the Mall Saint Nicolas. Mwen avèti ou o non de Jézi m ap rive sou ou. I notice to you in the name of Jesus, I will come upon you. Mwen deklare prensipal Boyo. I declare to the principalities Boyo. Si ou ta gen baz ou nan zòn Latòti. If you would have your base in the area, the island of Mwen deklare o non de Jézi m ap rive sou ou. I declare in the name of Jesus, I will come upon you. Au nom du sang versé de Jésus-Christ. In the precious name of Jesus. E kounye a m leve men m anlè avèk tout sòlda ki sou chè a. Right now, I lift my hand with all the soldiers Tout sòlda, leve men nou anlè. on the pulpit. Lift your hands Au nom de in the air. Jésus-Christ. Say, in the name of Jesus Christ. Mwen modi tout konpayi kidnapè yo. I curse all the company of the kidnappers. Mwen modi tout konpayi k ap founi zam nan peyi a. I curse all the company that is giving guns in the country. E konpayi nan sektè politik la, mwen modi l. The company in the political sector, I curse you. E konpayi nan sektè boujwa, mwen modi l. The company in the elite sector, I curse you. E konpayi nan sektè prive a oubyen, mwen modi l. The company in the private sector, I curse you. Konpayi nan sektè entènasyonal la, mwen modi l. The company in the international, I curse you. Konpayi nan sektè vodou a, mwen modi l. Company in the voodoo sector, I curse you. Konpayi nan sektè vodou a. The company in this voodoo sector K ap bay gwo pwen pou moun pa pran bal. that is giving formula so people don't take guns, shotgun. E nou modi sa yo. We curse all that. Au nom de Jésus. In the name of Jesus. Nou modi tout konpayi sa yo. We curse all those companies. E pò peyi e pò kote zam nan pase, moun k ap siyen pou yo a. The port where the guns are passing by, the people that are E ki se pa zam Leta ke li ye. That are not the guns of the state. E ki pa zam militè ke li ye. That are not military guns. Ki pa zam lapolis ke li ye. They are not guns of the policemen. Men se zam pou bay gang pou mete dezòd nan peyi a. But they are guns to give to gangsters to put M leve trouble in the men m anlè country. dans le précieux nom de Jésus-Christ. I lift my hands up in the precious name of Jesus. E m modi sa yo a jamè. I curse them forever. E lè m modi la o non de Jézi. And when I curse them in the name of Jesus, Mande pou tout kalite maladi debake. I ask for all type of disease Mande pou tout kalite pwoblèm debake. All type of trouble to get to them. E pou pa kite yo, pou pa ba yo ni pè ni repo. They have any peace, any rest. Pou pa ba yo ni pè ni repo. So they won't have any peace, Pou pa ba yo ni pè ni repo. They won't have any peace, any rest. Au nom de Jésus. In the name of Jesus. E nou deklare pou le nò. And we declare for the north. E èzili kriminèl. To the demons. E dragon wouj, dragon ble. Earthly criminal, red dragon, blue dragon. M deklare nou lagè. I declare war E m pote plent pou nou devan Jezi Kri. And I put a complaint in front of Devan le trône de Jésus Christ, m pote plent pou nou. In front of throne of Jesus. E si nou pa degaje nou kite peyi a, m ap mare nou. E tout twou yo ap plonje nan labim. If you don't leave this country, I will bind you and put you in the pit of hell. Nou deklare pou nan depatman Lwès, We declare in the department of Lenglen sou Basen San, the Lenglen sou Basen San, Lenglen sou Basen San nan depatman Lwès, the Lenglen sou Basen San demon in the department of K ap bwè san nan tout depatman Lwès la. And is drinking blood in the department of West. O non de Jezi Kri, In the precious name of Jesus Christ, nou deklare pou 50 milya Amel ki nan peyi a, I declare 50 billion Amel in the country. Akonpaye de Sòm 91, Accompany the Psalm 91, akonpaye de Sòm 46, accompany the Psalm 46, akonpaye de Sòm 52, accompany the Psalm 52. Arete tout Lenglen sou Basen San yo. Arrest all the Lenglen sou Basen San. Mare yo, nou mare yo, nou mare yo, nou mare yo, nou mare yo. Bind them, bind them, Ansanm avèk Bawon Lakwa. With Bawon Lakwa, Nou mare yo, nou mare yo, nou mare yo. E nou lage yo nan twou a. Drop them in the pit. Nou deklare. We declare. E tout sèpan 40 tèt. All the snakes with 40 heads. The demons. Ki nan Grandans. That is in Grandans. Si se sa l ta ye vre. If it's truly that. E nou voye Sòm 91, Sòm 46 al arete w. Psalm 91 and Psalm 46 to arrest you. Avèk imaj pastè Amel Lafleur, kòmandan nan tan. With the image of Pastor Amel Lafleur as a commandant. Nou deklare nan Nip Bosou 120 kòn. I declare in the department of Nip. Nou voye manda d'arrestation pou ou. I give Nou voye manda d'arrestation pou ou. I send a decree of arrestation. Sòm 91, The Psalm Sòm 46, 91, Psalm 46, avèk imaj with the image pastè Amel avèk tout sòlda l Amel dèyè l. with all the soldiers he Arete had. kote w ye a. Arrest them where they are. E plonje, arete yo, plonje yo. And dig Nou them in the deklare nan sidès, Declare in the southeast. Èzili 7 kout kouto. Èzili 7 kouto. E nou voye Sòm 91. We send out the Psalm 91. Sòm 46. The Psalm 46. Sòm 52. Psalm 52. Akonpaye de Amel Lafleur. Accompany Amel Lafleur. Et son armée. And his army. Arete. Arrest them. Manda d'arrestation pou ou. Nou deklare dans le sud. Declare in the south. Tout moun dans le sud k ap tande nou. Everybody in the south that are listening. Dragon nwa. Dragon nwa. Nou, Black dragon. Nou deklare. We declare Arrestation pou ou. Arrestation for you. Par le psaume 91 et le psaume, By the Psalm 91 et le psaume 46. Accompagné de pasteur Amel et son armée. Pastor Amel and his army. Tout 21 nasyon nan Latibonit. And the 21 nation in Ki gouvène Bayero Latibonit. That going from north and south Artibonite. Nou deklare arrestasyon pou ou. I declare arrestation for you. Arrest for you. Psaume 91, Psaume 46, Psalm 91 and Psalm 46. Psaume 118. Psalm 118. Accompagné de pasteur Amel. Accompanied Pastor Amel. Nou deklare pou depatman Nòdwès. Department of Northwest. Agwe. Agwe. Nou deklare pou Psaume 91, Psaume 46, Psalm 91, Psalm 46. Psaume 136, arrestasyon. Psalm 136. Go arrest. Au nom de Jésus, nou deklare depatman Nòdès. Declare with the Department of Northeast. Simbi Makaya. Simbi Makai. Demon. Nou deklare We declare travay ou fini. Your work Nou pote is done. plent pou ou. We put a complaint for you. Nou depoze dosye d'arrestation pou ou. We deposit a case of arrest for you. Se pa semèn sa, se lòt semèn. If it's not this week, Se pa mwa sa, se lòt mwa. If it's not this month, it will be next month. Men ou anba kòd e plonje tèt anba nan you're in twou prison Nòdwès la. And you'll be dug in the pit in the name of Jesus. E nou deklare tout lòt baz yo nèt nan peyi a. We declare all the different base, the demon base in the country. E tout gran bawon nan simityè 10 depatman peyi a. All great demons bow in the cemetery in the 10 Mwen department of the lanse manda d'arrestation pou nou. We sent arrestation Se nou menm k ap bay otorizasyon pou moun al bwè san. Mwen lanse lan manda d'arrestation pou nou. I send out an arrest decree E nou pa gen dwa fonksyònman nan peyi a. And you have the right to work Gade, te m di w vèsè sa. Men sa Sòm 24 di. I give you this verse. This is what Psalm 24 À l'Éternel la terre, ce qu'elle renferme. To the Lord, the earth and everything Et le monde, ce qui l'habite. Mande pou tout moun nan depatman leve men. Tout démon ki nan depatman peyi a la, yo ilegal. Paske Satan pa kreye tè. Satan pa kreye tè, démon yo ilegal, ilegal, ilegal. E nenpòt kote yo gen dwa pati dèyè yon démon pou di ou ilegal. Al nan teritwa pa w. Run them off. Tell them to go in their own territory. May it be like so.